ki di m pè Ti Lapli. Bon, ok. Bon, kote Ti Lapli pral jwenn mwen? M ap viv Kebèk. Sa m pèdi ann Ayiti, kote Ti Lapli pral, kijan m fè pè Ti Lapli a? M pa ka pè Ti Lapli, m ap viv kote Jezi ap viv. M pa ka pè Ti Lapli. Ti Lapli, anpil respè, brother. Kite peyi a mache. Izo flannè serye. Kite Ayiti mache, mesye. Se sa m bezwen, mesye. Izo, Ti Lapli, Boukòy. Katye Mawozo, kite Ayiti mache. Ok, cheri, m p ap fè yon pa, m p ap fè yon pa kite yon pa dago. Kòmsi pou nou k ap di, monchè, ou pè Ti Lapli. Tande, m pa ka pè Ti Lapli. Kijan m pral pè Ti Lapli? M pa ann Ayiti. Kijan m pral pè Izo? M pa ann Ayiti. Kijan m pral pè 400 Mawozo? M pa ann Ayiti. E m ap viv Kebèk, kote Jezi ap viv. Mwen m gon grenn mesaj m ap bay nèg sa yo. Nèg sa yo, m renmen yo. Pou kouraj yo e pou fòs yo. E pa bliye ann Ayiti, si m te ann Ayiti, m te ka fòme yon gwoup gang tou. M te ka bandi. E pa bliye, imajine w ann Ayiti, lè y ap ba w zam, yon pakèt bagay ou ka fè avè l. Ou te ka chwazi pou w viv byen, pou w ka manje. E nèg sa yo, m p ap janm vin la vin denigre Izo, m p ap janm vin la vin denigre Ti Lapli, Boukòy, lòt nèg yo, ki chèf gang yo. Sèl sa m ka di nèg yo, mesye, please, kite peyi a mache. Ann sove peyi a. Paske sa n ap fè a la, e pa konsyans nou k ap fè l. Paske nou tout renmen Ayiti. Tande byen sa m ap di a la. M pa gen foli byen avèk ni Izo, m pa gen foli byen avèk ni Bougòy, m pa gen foli byen avèk ni Ti Lapli, m pa gen foli byen avèk nèg sa yo. Men nou respekte nèg sa yo ki kòmsi ki gon detèminasyon pou yo viv. Paske ann Ayiti, si m te ann Ayiti, m te kon bandi. Paske grangou pa dous. M konn fè espre la a, m leve m poko manje. M konn fè pandan m gen manje nan frijidè m. Pa bliye la, m gen 18 frijidè lakay mwen. M se grenn nèg la k ap viv, m gen 18 frijidè lakay mwen. Chak chanm nan kay mwen gon frijidè. Chak chanm lakay Jimmy Danger gon frijidè. Sa vle di lè m kanpe konsa, m pa vin la vin denigre bandi. Nèg yo pa bandi vre. Ni Ti Lapli, ni Izo, ni 400 ma, nèg yo pa bandi vre. Nèg yo grangou, yo pa jwenn manje. Nèg yo vin, yo gen zam nan men yo. M di sa klè. Si m te ann Ayiti, m gen zam, m t ap bandi. M p ap vin la vin denigre Izo. M p ap vin la vin denigre Ti Lapli. M p ap vin la vin denigre gwoup. Nèg kòmsi nèg k ap dirije peyi a. E nèg k ap dirije peyi a? E tande, men tande byen mwen. M se grenn nèg k ap viv isi la. M gen 18 frijidè lakay mwen. M se grenn nèg k ap viv la nan Kebèk, m gen 18 frijidè lakay mwen. Chak chanm mwen gon frijidè. Men m p ap vin la vin denigre Izo, vin gen foli gangster. Non, wi m s on gangster. M s on real gangster. Men sa nèg yo ap fè a la, yo pa deranje Jimmy Danger. Sa nèg yo ap fè a la, yo bezwen viv. Sa nèg yo ap fè a la, yo grangou. Paske grangou nan vant pa dous. M konn fè espre m pa manje, m al manje bò inè. Mwen m kouche nan m ap gad televizyon epi lè m leve m di m grangou, m al chèche bay m manje mwen grangou nan vant pa dous. An Ayiti, si m te an Ayiti m t ap vòlè, m t ap yon gangster tou, paske m te lè m gen zam fò m manje avèk zam mwen. M p ap vin la vin denigre Izo, m p ap vin la vin denigre Ti Lapli, Bougòy, nèg k ap dirije peyi a, nèg k ap dirije an Ayiti a. Men la si nèg yo grangou, nou pa gon gouvènman k ap dirije peyi a. E m se grenn nèg avan m dòmi, m tande tout mesaj bandi k ap pale. M ap tande Ti Lapli k ap pale, m ap tande yon pakèt nèg k ap pale. Nèg yo toujou di yo mande kisa Leta ap fè avè yo. Anndan geto a, nou fè yo Ti Lapli, m ap tande misye, m ap tande misye, m vin fanatik misye. M ap tande Ti Lapli k ap pale, m fanatik misye. Tande byen mesye, m pa gen foli byen ak Ti Lapli, m se yon gran nèg k ap viv byen. M pa gen foli byen ak Ti Lapli. Men m garanti nou si m t Ayiti m t ap yon gangster. Si m te an Ayiti m t ap youn nan gwo bandi Ayiti bay. Paske Ayiti pa gen anyen ou ka fè an Ayiti. Nèg sa yo k bandi a la, yo pa vle bandi vre. Paske nèg sa yo bezwen libète yo. Pa bliye depi w bandi ou limite. Depi w bandi gen kote ou pa ka ale, depi w bandi gen kote ou toujou ap veye. E pa bliye, lapolis se fòs legal li ye. Pa bliye ou se bandi. Paske nèg sa yo jounen jodi a la nan kòmsi n ap kraze, n ap imilye. Lè m di nèg sa yo k ap pale, nèg yo vle viv. Yon nèg tankou Izo, yon nèg tankou Ti Lapli n ap tande k ap pale, nèg sa yo vle viv. Nèg yo di w anndan geto a, kreye bagay pou yo, faktori pou yo travay, pou yo fonksyone. M pa pou bandi. Jimmy Danger pa pou bandi. Oriel Show pa pou bandi. Men lè n ap gade, lè n ap tande nèg sa yo nou rele bandi, yo pa bandi. Pa gen bandi an Ayiti. Bò isit la, si m chwazi, e mwen ki ka bandi. Paske bò isit la, lè m tiye moun la, pran m kote m tiye moun nan la. Si m vle bandi, e mwen ki ka bandi bò isit la. An Ayiti pa gen bandi. An Ayiti, mwen gen nèg yo ki pa vle. Bò isit la, si m vle bandi, m ka tiye moun la epi yo pran m demen maten la. Pandan m tiye moun la yo pran m, menm aksidan yo fè la bò isit la. Si yo vle pran m sou plas. A vle di, peyi an Ayiti pa gen pwoblèm bandi. Nèg yo pa bandi vre. Ke Gran Ravin, ke Vilaj de Dye, ou ka pran nèg sa yo demen maten. Si n ap fè peyi, si n gen peyi. Men lè yon nèg grangou, lè yon nèg pa gen anyen pou l manje, l gon zam nan men l, kisa pou l fè avè l? Fò l friz moun lan pou l. Bon, nan peyi sa la kote moun gen manje, nèg ap friz moun. A vle di, an Ayiti pa gen krim. Pou moun mèt panse an Ayiti gen krim, an Ayiti poko devan sa k rele Lèzetazini nan krim. An Ayiti se yon jwèt devan Lèzetazini. Kote moun ap fè krim e kote moun ki gen kòb, kote moun ki gen lwazi pou fè sa w vle. Sa vle di nèg sa yo, m pa vin di nèg yo men sa pou yo fè. Men m gon grenn pawòl paske lemonn ap tande m la, nèg yo ap tande Oyè Show. M gon grenn avantaj pou bandi yo. Men m pa rele nèg yo bandi. M rele nèg sa yo ki grangou, k ap sèvi tèt yo pou yo manje. Men m pap vin la vin di nèg bandi, m pap rele Izo bandi, m pap rele Ti Lapli bandi, m pap rele Bougòy nenpòt nèg bandi, nèg katye m pap rele yo bandi. Nèg yo grangou, y ap sove tèt yo. Paske an Ayiti, nou gon peyi, pa gen moun, kòmsi pa gen anyen moun fonksyone. Lè n pran nèg sa yo, e pa sa yo ta vle vre. Paske nèg yo vle kòmsi, lè w pran nèg tankou Izo, ki toujou fre, bèl kepi, misye ap byen fonksyone, bèl mayo baskèt li sou li, misye se yon nèg ki vle pran plezi l pou l ap viv. Men nou gon peyi, nou pa ankadre ankenn moun. Nou pa fè anyen a peyi a, se ti zanmi k ap fonksyone. Mwen m toujou di sa la, e pa bliye Oya Show, nou pa fè politik. Non nèg yo pa bandi, nèg yo grangou. Depi w grangou gen zam ou ka fè sa w vle avè l. Nèg mamit k ap friz moun e bandi yo ye. Bon nèg mamit ka travay. Nèg mamit ka travay ap friz moun sa kisa yo ye. Miami gen travay nèg yo chwazi pou yo friz moun kisa yo ye. Miami ou ka fè zam ou ka fè tout bagay. E Miami gen plis krim fèt tou. Ayiti pa gen krim non devan Lèzetazini. Pou chwazi vòlè bò isi a la, fò bandi wi. A vle di, ni Izo, ni Izo, ni youn nèg sa pa bandi, devan nèg k ap fè aksyon nan Lèzetazini. E pa bliye w ti yon moun la jodi a la y ap pran w demen maten. Izo di nan 80 20 30 moun, yo poko janm ka jwenn nèg sa yo. Bò isi a la w ti yon 30, w ti yon grenn moun. Depi leta vle pran w l ap pran w demen maten. Mwen m pa gen anyen avèk nèg yo. M pa gen anyen avèk nèg yo. Jovenel Moïse wè di yon mo nan sa k ap pase nan peyi a. On nèg vakans pral rive pou on nèg ou pa ka antre an Ayiti pou al pran plezi w an Ayiti. Jovenel Moïse fòk ou fouye men w nan pat la, fòk ou brase pat la pou di Ayiti pa ka fini konsa. Jan peyi sa ap fini an la, nou pa gen ankenn lwazi, nou pa gen ankenn vakans, nou pa gen anyen. Vakans pral rive la, pa gon nèg la k ka antre an Ayiti. Ki kote w pral an Ayiti pandan peyi fini? M pap janm rele nèg sa yo bandi. M ap rele nèg sa yo a zam ki grangou, k ap defann vant yo pou yo manje. Mwen tande byen, mwen nèg sa yo, nèg sa yo m pa gen ankenn pwoblèm avè yo. E m garanti nou klè, si m te an Ayiti, m te ka yon gwo bandi. Si m t ap viv an Ayiti toujou, m te ka yon gwo bandi paske m gen yon zam nan men m. Yo, tande byen, m gen yon gwo zam, sa m fè avè l? Friz moun pou m manje. Paske m pa gen espwa. Sa vle di, Izo, Izo, Ti Lapli, Bougòy, lòt nèg, m pa gen anyen avè nèg sa yo. M p ap janm vin la vin fè cho sou nèg sa yo. Mwen m gon grenn pwoblèm, m ap pran fanm Ti Lapli a. Mwen k ap pale la. Ke Ti Lapli fache, misye kontan, m ap pran fanm Ti Lapli a. Fanm sa a, yon bèl fanm m ap pran l. Nenpòt jan sa ye, m ap pran fanm sa a nan men Ti Lapli. Apre sa, m pa gen okenn pwoblèm ak nèg yo. Mesye, jere tèt nou, chache yon jan pou nou manje. Si se mwayen sa a nou ka manje, manje. Si se mwayen sa a, yon peyi fini konsa, Ayiti pa gen vakans, pa gen kanaval, pa gen anyen nan peyi, peyi a fini. M p ap di se Jovenel Moïse. M p ap janm vin gen kè la, m di monchè, se Jovenel, non e pa Jovenel Moïse. Se nou ki pa gen konsyans, nou gen opozisyon sal, nou gen opozisyon sal, tout nèg ap jere biznis peyi a. Chak nèg ap fè afè pa yo. Ayiti pa ka rete pou l fini konsa.